Nou salye tout moun. Depi w tande vwa sa, ou konnen deja se Robinson Trading ki rantre lakay ou. Bon, jodi a nou fè yon ti pase nan kay lan. Sa fè lontan ke nou pa vrèman kòmsi pase nan kay la nan lè sa yo. But, vi avèk yon enfòmasyon ke nou konnen ki ap vrèman enpòtan pou ou. Nou oblije fè yon pase nan kay la sou dosye Georgetown nan an spesyal ki sanse ouvri ankò yon fwa, ouvri fwontyè li pou pèmèt ke nou vwayaje ankò yon fwa jan Ayisyen te konn vwayaje sè dènyè tan yo. Malerezman, kowonaviris te fè yon nonm de tan li te sanse m te ka di, konplike sitiyasyon sa yo, men, vi avèk yon dènyè desizyon ke otorite Giyàn Anglèz yo pran, sètadi ou menm ki prevwa vini Georgetown, espesyalman ki gen objektivite pou rantre Brezil oubyen Chili et autres, oubyen Giyàn Fransèz, opòtinite yo sanse ankò retounen. Ok? Jan n di an mezanmi, enfòmasyon an se sa li ye, Georgetown prevwa ouvri pòt li pou tout vòl komèsyal yo, tout vòl entènasyonal yo. Enfòmasyon an se sa li ye. Men kounye a, kilè l ap ouvri pòt li a? M espere ke w ap gade videyo a jiska lafen e n ap pote dat la pou ou. Ok? Lòt dosye ke n chwazi trete ankò se dosye Copa Airlines ki sanse pa janm ouvri vòl sou Ayiti. Si Georgetown ouvri pòt li, Copa Airlines vin jwenn plis demann, èske Copa Airlines p ap oblije fè vòl pou Ayiti? Sa a s on sispens e se s on sitiyasyon ke nou menm n ap swiv de prè. E Copa Airlines tou gen anpil demann e l gen anpil tikè ki gentan fèt pou moun rantre Georgetown. M pa konnen si l pral chanje estrateji ou non. Pa kont, Georgetown ap ouvè nan jou yo la. Jan n di w lan, nan fen videyo a, n ap di w dat la egzatèman kòman sa ap fèt. E sesi, pou le moman, pou Ayiti, nou an pàn avyon. Men w konnen avan menm ke nou devlope kontni an, sètadi priyorite nou se toujou koube n byen ba devan tout abòne nou yo ki sitou ban nou yon ti like, sitou pataje e kite yon ti kòmantè pou nou ki vrèman itil nou. Nou remèsye w pou sipò w. Petèt videyo an gen dwa ou menm an sòt li pa vrèman konsène w, poutan w gen yon ti fanmi w, yon ti zanmi w ki te nan yon sitiyasyon m te ka di k ap soufri pou tip de fòmasyon sa a. Kidonk, jodi a, nou panse se yon moman opòten tou, ede nou pataje l pou fè n pèmèt nou gen plis view e pèmèt nou kontinye fè abòne pou nou atenn bar 1000 abòne a mezanmi. 1000 abòne se yon dezafi petèt nou kreye anpil, nou travay anpil men li pa fasil men l ap posib avèk sipò mwen menm ou menm e yon lòt. Mwen remèsye w deja pou sipò w paske w chwazi sipòte Robinson Trading, ou chwazi abòne e kite yon ti like pou nou lè n fè yon ti videyo, sa vrèman fè nou plèzi. Bon, jan n di an, ou menm ki poko abòne tou, pa bliye klike sou ti klòch la, a lè w fin, pase ban m di nou yon lòt bagay ankò. Lè w ap abòne an tou, dèfwa w ap wè YouTube mande w login. An jeneral gen moun ki pa gen login ki oblije pa ka abòne. Sa se yon sitiyasyon ki rive anpil. Kidonk, nou prevwa fè yon videyo pou n espesyalman montre w kòman pou jere pwoblèm sa. Ok? N ap fè yon videyo espesyal tou senpleman pou sa. E se si, sou dosye Georgetown nan mezanmi, ankò yon fwa jan n di l lan, Georgetown ouvri pòt li pou jou yo la. Oubyen ap ouvri pòt li, oubyen pral ouvri pòt li nan jou yo la. Desizyon an pran deja pou ke tout vòl yo reprann nòmal Georgetown, ou menm ki t ap sot Ayiti, ki te gen yon biyè nan men w tou, aktyèlman, m panse ou nan moman pou w eseye rantre an kontak avèk ajans ou an reyèlman, reyèlman, pou wè kòman l ka eseye fè markasyon de vòl sa a pou ou, oubyen si ou menm ou te gen vizyon pou rantre Georgetown, ou potko fè sa, ou poko konnen tou kòman sitiyasyon an ap ye. Sa vle di, jounen jodi a, m panse sispens lan sanse fini paske Georgetown, ankò yon fwa, reouvri fwontyè li. Pa kont, gon sitiyasyon ke nou dwe konnen. Sèt ke Georgetown reouvri fwontyè li, pa kont, Brezil poko renouvle fwontyè, reouvri fwontyè l. sètadi pou etranje vini Brezil, pwobableman, l ap pran tout, prèske tout mwa doktòb la, pou n pa di tout, ke yo p ap aksepte etranje rantre nan tè a vi avèk ravaj ke kowonaviris lan ap fè isit peyi Brezil. Kwak sezon an sanse chanje, aktyèlman nou sanse nan sitiyasyon kote gen anpil chalè peyi Brezil, kidonk vi avèk sitiyasyon sa m panse kowonaviris lan tou pral tonbe a zewo e Brezil li menm li pral aksepte tout ouvèti yo fèt ankò. Ok. Bon, sou dosye Georgetown nan, jan m te di a, kilè Georgetown, kilè Georgetown ap ouvri ofisyèlman? Sa a se sispens lan. Selon enfòmasyon konfime ke n gen de yon konfrè nou, ki se fan, ki sanse li menm k ap viv Georgetown, ki sanse, m te ka di, nan koulwa yo, ki sanse konnen plis done pase nou k ap viv a distans, li menm li sanse espesyalman Georgetown. Ebyen, finalman, tout vòl yo ta sipoze reprann apati de 12 oktòb k ap vini la. Tout vòl komèsyal pou Georgetown ta sipoze reprann le 12 oktòb k ap vini la. Pa kont, ceteris paribus, se yon ti ekspresyon latin ke m souvaman itilize nan videyo m yo pou m di ceteris paribus, ceteris paribus, si toutes choses étant égales par ailleurs. Kidonk, Georgetown gen dwa pran tout disponibilite l, tout dispozisyon posib e nesesè pou ke vòl yo, yo ouvri. Pa kont, kapab genyen tou dè kontredi oubyen dè entanperi bò kote liy ayeryèn yo, paske kiyès k ap efektye vòl yo nan la, an reyalite, eskiz mwa, kiyès k ap efektye vòl yo, an reyalite, se liy ayeryèn yo. Sa vle di la, gon konsiltasyon m panse ki fèt antre liy ayeryèn yo e otorite Guyane, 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 Guyana yo ki koz ke yo aksepte ouvèti vòl yo. Ta? Koulye a, ou menm ki ta gen yon tikè nan men w oubyen ki prevwa rantre Georgetown, ou gen dwa rantre an kontak avè nou tou via yon kòmantè oubyen ou gen dwa rantre an kontak avè nou sou WhatsApp ki se 49 84 29 94 63, ki se Robinson Trading. Depi w ekri yon mesaj otomatikman, w ap reponn, n ap reponn ou otomatik imedyatman ou kite yon mesaj pou nou sou nimewo sa a, ki se, ankò yon fwa, ki se 55 49 84 29 94 63. Sa se nimewo ofisyèl Robinson Trading. Ok? E ou menm tou ki gen yon tikè nan men ou ki ta renmen fè konsiltasyon, ki ta gen yon ti pwoblèm, oubyen ou, franchman, ou pa ta konnen kisa ou ta dwe fè avèk tikè sa, ou kapab rantre an kontak avèk nou tou. Nou menm n ap eseye ede w nan posiblite ke n kapab pou tikè w lan pa pèdi, pou lajan w te achte tikè an pa pèdi. Sa a se opòtinite ke n bay, sa se yon sèvis de konsiltasyon ke n sanse bay gratis. Ok, ke n sanse bay gratis. Men, si l volumine, mezanmi, nou p ap ka fè l yon sèl kou. Ok? Mwen remèsye w ankò yon fwa paske ou te chwazi tande nou pran ti tan. Pa bliye abòne a kanal la, pa bliye pataje videyo a pou nou, pa bliye kite yon ti kòmantè pou nou ki ap vrèman itil nou, ki ap vrèman fè n plèzi, piske nou viv de sa. Sa se yon sitiyasyon ki pèmèt ke nou menm nou kontinye travay, sa se yon sitiyasyon ki pèmèt ke nou menm nou kontinye reflechi, nou kontinye chanje ide, fè analiz e pou nou wè kòman ke nou kapab pote dè enfòmasyon itil e nesesè pou ou. Mèsi anpil piske w te aksepte tande n pran ti tan. Se te sèvitè pa w la, Robenson Maurice, Robenson Trading, ankò yon fwa nan kay lan. Mèsi pou sipò w, mèsi piske ou chwazi tande nou pou yon ti tan. Mèsi anpil. Sipò w vrèman enpòtan pou nou. Pa bliye, mwen menm avè w, n ap fè wout la ansanm.